vers le Village de Dieu. Gen anpil divèsyon k ap fèt. Èske lapolis kanpe kilannaganach? Wi, lapolis kontinye ap frape. Men sèlman, chak fwa mesye yo debake sou wout nasyonal nimewo 2 a, Matisan, ebyen kisa y al fè? Yo vini vin fè resèt, vin fè resèt, vin ransone moun sou wout la. Lè yo wè blende a ap vini, yo lage cha a Louko Désir. Donk sa vle di ke lapè se lakay nèg yo l ye jounen jodi a la. Poukisa jodi a la, Izo oblije kache anndan Vilaj de Dye? Moun k ap fè konnen ke Izo vwayaje, Izo al kay senatè sesi, senatè sela, se manti! Selon dènyè eleman de fòmasyon, Izo anndan Vilaj de Dye. Li pa ka sòti. Izo anndan Vilaj de Dye. Donk, lapolis nasyonal ap mennen estrateji kil fo pou kapab, enben, rive, enben, e fè grand penetrasyon kil fo a, e se sa k fè w wè, y ap pran le tan kil fo. Fòk moun yo pa chita plede okipe moun k ap fè divèsyon. Apa yo t ap di, o, Soso pa mouri. Enben, Soso bèl e byen mouri anba bal. Ok, lapolis nasyonal, enben, ap travay seryezman sou kesyon jere bandi yo nan yon nivo. Antretan, n ap di tou, Louko Désir, gon ekip jenn fanm k abite anndan Vilaj de Dye. Se yo menm k ap travay, k ap bay bandi yo enfòmasyon ki bò cha a pozisyone l. Donk, lapolis nasyonal konn sa pou l fè. Gon ansanm de moun ki pa pran responsabilite yo anndan Vilaj de Dye. Yo te anonse yo, yo te di yo, yo te ba yo iltimatòm pou yo lese vilaj la. Donk, yo chwazi rete ak bandi yo. Yo chwazi fonksyone ak bandi yo. Donk, sè le ka. Gen de moun, pa egzanp, ki te deja leve de men anlè pou yo kite vilaj la. Moun sa yo gen gwo kouraj, yo leve kò yo, yo retire kò yo anndan Vilaj de Dye. Donk, mentnan, pou de moun ki chwazi rete anndan vilaj la, donk, se chwa pa yo fè. Y a dayè yon ekip jenn fanm, m ap di w Louko Désir, ki ap travay pou mesye yo, yo poste yo nan divès koridò anndan Site de Dye, anndan Vilaj de Dye, anndan Site Plis, anndan Site de Letènèl. Enben, kisa y ap fè? Y ap lokalize kote blende lapolis nasyonal yo ye pou yo kapab fè yo tire sou yo. Donk, byen konte mal kalkile, sè ke lapolis ap travay nan moman n ap pale la a pou kapab fè penetrasyon kil fo, men y ap pran anpil atansyon pou yo pa fè menm erè yo te fè 12 mas 2021 an. Donk, c'est le cas de le dire, mentnan, anpil moun pa twò prese, pa okipe moun k ap di, o wi, Izo pa nan vilaj, Izo bèl e byen nan vilaj, selon dènye eleman de enfòmasyon ke n genyen, Izo nan Vilaj de Dye, Manno nan Vilaj de Dye, e mesye yo pèdi anpil sòlda, gen divès lòt sòlda ki bat e ki abiye an fanm, ki chwazi gentan kraze rak kay li lòt kote, men le chef, à savoir le chef de Village de Dieu, Izo e Manno, tou lè 2 nèg sa yo, yo anndan Vilaj de Dye, y ap pran plezi yo, y ap enjoy yo, yo mete anpil pyèj pou lapolis nasyonal pa rive jwenn yo. Men, paske yo estime ke lapolis p ap kapab rive kote yo ye a. Pa bliye, genyen lòt bagay pou lapolis fè, sè ke nou konnen Vilaj de Dye, li genyen plizyè sòti, genyen yon bagay nèg yo, genyen yon pon nèg yo fè sou Bwatyèn nan. Nou konnen Bwatyèn nan ki ale tou dwat, oke? Mentnan pou ale nan zòn Matisan 1, Matisan 2, Matisan 2 B, pa egzanp, yè, e depi avan yè, chèf bandi Matisan 2 B a, enben lapolis lage l atè. Donk, pou ale, pou sòti vilaj, pou ale Matisan 2 B, oubyen pa pou ale Matisan 4, enben fòk nou di ke, kisa nèg yo fè? Nèg yo kreye yon pon. Yo mete kawotchou, yo mete yon pakèt bagay anndan pon an. Kounye a la, e sa k fè w wè Bwatyèn nan konn ranpli. Paske dlo a pa desann, nèg yo bouche espas sa a pou yo kapab fè kreye yon pon pou lè w pase, pou yo kapab sòti de vilaj pou y ale sou gran wout, sou gran aks wout nasyonal nimewo 2 a pou ale Matisan 4. Donk sa vle di ke lapolis nasyonal genyen pou l kapab, enben, kontwole espas sa a, menm lè yon nèg ta vle sòti pou deplase, pou sòti de vilaj pou ale nan zòn sa a, enben, pou kapab jwenn sa w dwe jwenn nan. Donk, nan moman n ap pale la, nèg yo kreye anpil pyèj anndan Vilaj de Dye, oke? Yo kreye anpil pyèj anndan Vilaj de Dye, de fason aske pou lapolis nasyonal pa rive sou yo jan lapolis nasyonal dwe rive. Donk, un fait est clair, c'est que popilasyon an gen enterè pou akonpaye lapolis nasyonal. Maryaj sa dwe kontinye ant lapolis nasyonal e lapopilasyon ayisyèn, de fason aske yo rive, enben, dekòtike gang yo k ap bay pwoblèm nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Mesye Kanaran yo sòti ap fè egzibisyon, men lapolis nasyonal ap travay pou ke yo rive kwape bandi sa yo k ap bat kò yo jan yo vle anndan peyi a. E n ap mande kominote entènasyonal la, e li te mande pou ke pèp ayisyen an pran responsablite l, donk pèp la pran responsablite li, men kounye a n ap mande, jan yo te di a, san ipokrizi, kòm yo te di y ap akonpaye lapolis nasyonal, enben degaje nou akonpaye polis nasyonal la, e n ap mande minis defans lan, mesye Enol Joseph, e ansanm avèk premye minis Ariel Henry, degaje yo, aktive lame a pou ke lame a kontinye akonpaye lapolis nasyonal nan bèl travay k ap fèt la pou kapab pèmèt aks wout nasyonal nimewo 2 a debloke e wout nasyonal nimewo 1 an avèk nèg Kanaran k ap fè lòbèy pou kapab rive debloke wout sa yo e wout nasyonal e ki bay sou Malpas la tou e pou kapab debloke espas sa yo avèk 400 mawozo e ou wè gon silans de mò mesye Vitelòm fè. Mesye Vitelòm fè yon silans de mò donk misye pè anpil Louko Dezi misye pè e se sa k bèl la lapè retounen al jwenn nèg yo sa vle di olye popilasyon an ap chita pè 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 enben jounen jodi a la pè a li menm l al jwenn nèg yo e se sa rezilta BK a e se sa rezilta detèminasyon anndan polis nasyonal la k ap bay enben travay sa k ap fè travay kilfo anndan peyi a donk nou swete ke aske popilasyon an kontinye akonpaye polis la epi gouvènman sa k la pou degaje l sispann fè vye politik akonpaye lapolis nasyonal ba yo mwayen kilfo bay nèg yo lajan yo a tan jan nou fè l la jan mesye Boisvert deja aktive ministè finans ak ekonomi pou kapab peye polis yo alè epi ba yo prim de risk epi ba yo egzakteman frè ke yo genyen chak mwa kòrèkteman. Peyi a kraze, donk koulye a la pèp la li menm vin ap bay tèt li jistis. Èske se sa l ta dwe ye? Mwen pa kwè sa. E nous autres au niveau de Matin Débat, nou pa pwone lavyolans. Men sèlman, un fait est clair, c'est que nou konstate ke le BK, BK, li se bwa kale a, nan yon nivo, ok, nou santi l ap pote dè rezilta. Men, n ap di tou, chak jou nou di sa. Si ou kwaze avèk yon bandi ak zam, ou gen yon sèl bagay pou fè, annik fè sa w dwe fè a, remèt li bay lapolis. Zam nan, remèt zam nan bay lapolis. Remèt bandi a bay lapolis. Asire w ke gen swivi k ap fèt o nivo de lajistis. Alò, gen anpil moun k ap di, apa Ezayi ap bay blag. Alò, nou gentan konprann sa m vle di a. Depi n kwaze avèk yon bandi, nou gen yon sèl bagay pou n fè, lesansyèl, remèt zam bandi a bay bay lapolis. Donk, le reste, je ne sais pas. Men lesansyèl, un fait est clair, se ke pèp ayisyen soufri twòp nan kesyon kidnaping. Gen anpil moun ki dekapitalize pa rapò avèk vagabon k ap kidnape moun epi pa la, enpe patou. Mwen oblije mawon. Yon pakèt zanmi oblije kite zòn kote yo t ap viv pou yo vin viv yon lòt kote, yon kote plizoumwen. E se sa k fè ke anpil moun konstate ke BK a, li bay rezilta.